pa egare, m pa bègwè. Se yon wout Bondye ap fè ansanm avèk mwen. Egal moun ki gen pwoblèm, m oblije bay kòb. Paske gade yon ti demwazèl nou bay la, li bezwen 500 dola, m ba l 700 dola ameriken. E m ba l 10 000 dola ayisyen. L al fè manti sou mwen. Si m pa t gen prèv, gen anpil nan nou ta pral di wi se vre se vòlè m ye. Paske depi m pa gen prèv, mwen travay avèk nou. Lanmou nou se yon lanmou pou la krache. Men gen kèk grenn lanmou ki solid ladan l. Men m di w gen yon pakèt moun, yo nan mitan moun solid, lanmou solid yo, gen yon pakèt moun kou la krache ki nan mitan. E se moun sa yo kou di yon bagay, se premye moun k ap di yon vye bagay kòmantè. Paske yon moun pa ka di l renmen w epi yon bagay pa epi l gentan fè yon kòmantè negatif, sa vle di moun sa pa t janm avè w tout bon vre. Sa vle di, mwen menm m mande m di tout moun sa, tout politisyen, tout moun jounalis, tout medya sou Facebook, m pap ka chanje, sa yo voye pou m ba li a fò m ba li l. E pa fòt mwen, si m yo voye yon kòb pou yon moun m pa ba li l, mwen m pap ka dòmi nan nwit. Si yo voye yon kòb pou yon moun ki andikape, paralize, m pa ba li l, m pap ka dòmi nan nwit. Se sa k pou fè m dòmi nan nwit. Ou konprann? M pa konn kijan tankou lè yo voye yon kòb pou yon moun, moun nan pran pi fò kòb la al sere l, mwen m pa ka fè l mwen menm. Pase m ka di w depi 11 an m pa janm gen kòb dòmi nan men m. Yo voye kòb la pou m wè pa egzanp demwazèl dam sa wè pa demen ti ti wap voye kòb la, kòb la tou nan men m, m tou al bay li. M pap kite kòb la dòmi nan men m. Se pa fòt mwen. Bondye ban m fon travay mwen menm pou Bondye al pi lwen avè m fò m ka respekte kouraj. M t ap viv Ozetazini tou. M t ap viv Ozetazini, m konn kouraj moun. Pou yon moun ap travay nan nwit, lè moun nan voye 100 dola ba ou, se 100 l voye ba ou wi, se 100 wi. Moun k ap travay nan nwit la, se sann k ap seche wi. Epi mwen m pral kenbe, non m pa kapab. M mèt pa gen machin. Ou wè dènye fwa la, m gon moun ki te kanpe avèk m la. Yon moun te kanpe avè m la. Moun nan fin bagay mwen, m gon moun k ap sipòte pou m achte machin, sa k pase machin nan kraze kounya. Epi kounya ou pral peye kòb sa. Machin nan kraze m pral peye kòb. Ou konprann? Pandansetan kounya lè w wè m ba yon moun 3000 dola, 4000 dola, 5000 dola, lè w kalkile li bay kòb machin. Kòb mwen bay nan semèn li egal a yon kòb machin. Men m pa kapab, paske se moun Bondye pa voye m vin bay, Bondye voye m ede moun. Egal, m pa ka chanje, pa kesyone kote kòb mwen an sòti, nou konnen ke m pa fè pyès lòt bagay, se kòb yo voye pou malere malerèz, se dyaspora k voye l. Si sa fè w mal dèske dyaspora voye kòb m bay li, sa se ou menm. Ou konprann? Men l ap toujou konsa. Priyorite m se yon moun. Se moun ki priyorite m. Se sa k toujou, kijan m ka ede yon moun viv miyò, kijan m ka ede yon moun, se sa k nan tèt mwen. Ou konprann? Lè m ede moun nan, m santi mwen menm mwen pi alèz. M santi konsyans mwen pwòp. Paske gen moun ki gen anpil kòb, yo pa ka dòmi nan nwit. Ou konprann? So, li p ap janm chanje. Ou konprann? Paske m wè gen anpil moun sou Facebook la la ki vrèman gen pwoblèm. Ou konprann? E sa m di nou an verite, m di nou sa. Si nou ta fè yon jounen bò kote m pou nou wè kòb ki bay. Paske m gen moun plizyè fwa ki voye m yon 100 dola, m yon 300 dola, Mackenson pran sa w a fè sa w avè l. Men se moun ki vin kote m m bay yo. Mwen ede plis moun ou pa wè. Se Mibalè pou ta vini pou ta wè. M ede plis moun ke w pa konnen. Vin chita. Sa w ye pou li madam? Manman w vin dèyè nou. Kanpe dèyè l. Mwen salye nou bonswa. Bonswa. Fon ti pale pou nou manmi cheri. Kòman w ye manmi? M byen wi. Fon ti pale pi fò pou nou. Pale avèk nou non. M gen pwoblèm m genyen se paske m pa lakay mwen, m pap dòmi lakay mwen e nan mache a, nan mache a m konn dòmi, nan mache 32, Dèlma 32 se la m sòti. Se la m ap dòmi, m gen 4 timoun. 3 fi, 3 gason, 1 fi. Gen demwazèl la k ansanm avè m la. Se demwazèl la, kòm ane sa m gen dwa voye l lekòl, apre nou m vin pa ka peye. Li chita, li pa ka ale. Vle di nan laj li ye a, e pa klas sa pou l t ap fè. Men afè m pa genyen, li oblije ap fè uityèm. Nan laj li a, e pa uityèm nan pou l ta fè. M pa genyen pou m ede l. Epi m gen yon maladi k ap fatige m, maladi a ap fatige m nan, se yon kriz ki konn pran m gen de lè, chak lè l pran m, maladi sa fatige m, li lakoz mwen piti anpil. Li maltrete m. Sa vle di m pa ka fè anyen pou timoun yo, m pa ka peye kay pou m dòmi, m pa gen pyès moun ki kanpe ansanm avè m. Se sa k fè m vini la, m vin la Mibalè, m vin kote Mackenson pou l te kapab ede m nan sa m ap sipòte. Paske M gen anpil pwoblèm, pwoblèm yo rann mwen piti, yo rann mwen jan yon moun ap gade m konsa, e pa konsa m te ye, men se pwoblèm m vin genyen, timoun yo pa ka manje, yo pa ka dòmi, m oblije lè m dòmi nan mache a, m oblije gen yon sèvis mwen rann, menm lè m santi m pa kapab, m oblije rann li se pou m te ka dòmi. Lè konsa m bale mache a. Lè machann yo fin vann, m bale, m fè netwayaj, m ajite fatra yo. Se just pou m ka dòmi, pou m pa gen moun k ap nwi m lè m vin kouche nan mache a, pou yo pa di m leve, madanm ou p ap vann la, ou pa rete la, sa w vin fè la. Se sa m konn fè pou m te kapab dòmi. Manman w ap mache talè, pitit w ap mennen w pipi, ou paralize yon bò, sa k pase? Wi, e sa m te konn fè, e sa m fè. Kisa w genyen? Manman w ap mache yon bò, sa w genyen nan ponyèt ou? Enben, se kriz la, lè kriz la pran m, e sou bò sa l te jete m. Sou bò l jete m nan, e bò a kòm kokobe, men se bò l jete m nan, se bò dwat, se te bò goch mwen, moun di m t ap paralize nèt, m pa t ap ka fè anyen. Se kriz la lè l pran m, e sou bò dwat la l jete m. E sa k fè ponyèt la pa tèlman alèz. Ki kote w sòti egzakteman? Nan peyi m soti Jakmèl. Ki kote w sòti kounya pou w vin la? M soti Dèlma 32. Dèlma 32 m sòti m vin la. Ki jan w fè konnen pou w vin la? Se yon sè m genyen k ap swiv sou televizyon ki wè sa k ap pase a. Yon sè w? Wi, sè m li ye. E li menm ki fè m vini la tou, ki peye kòb machin pou mwen, ki di m konsa, vin la, pale ansanm avèk Mackenson, e priye Bondye pou ta pase. Sè w la bò kisa, menm manman, menm papa? Èske? Menm manman, menm manman, menm papa? Wi. E sè w la pa bò ti èd, non? Wi, sè m nan, Ketly, wi, li rele Ketly Antoine. Pandan se li konn ap swiv la, m pa konnen si l ka ap wè m pandan m ap pale la kounye a la. Paske l te di menm lè nou mal dòmi, menm lè nou pa manje byen, pran kè e. Kisa, e sa w li ye, men poukisa li kite w dòmi nan mache a? Men sè m nan li menm li pa gen moun k ap ba li tou. Se li, se ti sè m li ye, mwen menm m pi gran. Sa vle di, li jis, li gen yon moun ki ansanm avè l, men moun nan pa rete nan menm kay ansanm avè l, moun nan e pase l pase. Poukisa ke, poukisa ke ou se sè l, epi li menm, menm si ou li kite w dòmi nan mache a, li pa, menm si timoun yo pa ta ka dòmi, poukisa li menm li pa ba w yon kout men pou dòmi ou menm, lakay li ou menm? Enben, pase m wè l, pase l pa genyen, e genyen l pa genyen. Bon, li pa gen yon kote l ap dòmi li menm? Li pa genyen, li menm. Li pa genyen paske li menm kote l ap dòmi an, se ansanm a zanmi yo mete ansanm, yo peye yon chanm kay e konsa. Se pa sa w te di talè a non. Wi. Se pa sa w te di talè a non. Non, li pa genyen pou l ede nou. Se yon mesye li avè l, mesye a kounye a la, li gen yon pitit avè l kounye a. Ou konnen, e papa pitit li, li pa ka kite pitit li nan dòmi nan lari, ou konnen. Mesye a ap ede l, li p ap janm dakò pou fanmi a pi. Wi, anben egzakteman. Se sa m di w. Se egzakteman, se sa manman, e sa ke m di w manman w. Alò m konnen ke. Non, non, tande, tande, non, jis tande sa m ap di a. Pase, mwen menm lè m poze kesyon, moun toujou fè m fou, tonton. Lè moun yo, gon pakèt moun ou konn gen tonton, lè moun yo vin devan w, premye bagay yo fè w menm, kè yo toujou fè yo mal. Men bon bon kè fè mal non, se yon kè fè mal tankou pou wè si m pa ede w pou ka manke m dega. Tankou, lè mwen m tande yon bagay, m tande l klè. Ou pa, ou menm ou repete l ba li, paske pa sa l te di m talè a. Li di konsa ke, li gen, li gon, li gon mesye la avè l. E sa l di. Aprè sa lè m mande l ankò, Li di konsa ke yo pa gen kòb, yo met se kòb yo met ansanm. Sa vle di sa, ou sa yon manti ou gentan bay la, ou gentan, ou gentan, ou gentan, ou gentan bay manti a, m di w, ou konprann? Mwen m pa renmen lè moun fè sa, swa pou esplike ou pa esplike l byen. Non, sa vle di yo met ansanm. Fo, kite, kite, kite. E pa sa w di a pa sa. Bay sispann a manti w la. Bay pitit ou a gentan di w lòt bagay. Sispann manti a paske pitit ou a gentan di w lòt bagay, oke? Wi. Matant mwen se yon mesye li fè yon timoun men tankou la yon mesye ap peye kay pou pitit li dòmi men li pap janm asepte pou manman mwen menm pou nal dòmi nan kay li kòmsi la pou rann li pa alèz men sa pa fè matant mwen byen si li te di sil gen kòb li te ka peye yon lòt kay yon lòt kote ba nou rete men li pap. Nou konbyen? Mwen menm avèk manman m, avèk yon gran frè m ki gen 21 an. Li tèt li yon ti jan cho, li pa konn chita. Ki kote ou menm ou dòmi ou menm? Mwen menm mwen dòmi kay grann mwen, manman m dòmi nan mache a. Poukisa ou menm ou pa pran manman w met ba w kay grann ou menm? kay grann mwen, se mari grann mwen ki peye kay la pou li. Mari grann mwen se bòpè manman m li ye. Men depi lè mwen piti, m ap grandi, m toujou wè moun sa yo, yo pa alèz, yo toujou nan diskisyon. Men poukisa ou menm ou pa fè yon bagay? Paske mwen m pa t ap gen manman m mwen menm pou m ap kite manman m dòmi nan mache mwen menm pou m ap dòmi lakay yon moun. M ta prefere menm fè w sakrifis. M ta prefere pa la moun yo vin pran m dòmi mwen menm. Poukisa ou menm w ap dòmi yon kote epi manman w li menm li ap dòmi nan mache a? M toujou fè plizyè relasyon, m toujou di grann mwen konsa fò l fè yon jan pou l ede manman m, men grann mwen di konsa li pa gen, si l te gen e pitit li li ye, premye pitit li, li pa t ap janm dakò pou l ap dòmi nan. Monchè gade, m ap di w yon bagay la, menm si moun yo fache, y a fache tande. Nou, m panse ke sa nou pale a pa fin nòmal. Paske jiskaprezan m pa ka konprann mwen menm kouman manman m ta gen manman m, tankou ou menm, gran sè l la ap dòmi yon kote, grann ou ap dòmi yon kote. Ou menm w ap dòmi yon kote. So nou vle fè m konprann ke tankou nou pyès pa gen bagay pou y ap di nan mache a. Si se yon lòt bagay n ap di m, di m ni. Paske li pa fè sans pou mwen. Paske, ou konprann, li pa fè sans pou mwen. Mesye Marketing, nou p ap ba w manti, nou pa bezwen. M pa tande, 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 tande cheri. Èske w ka tande m? Èske w ka tande m? M byen kwè sè m nan ap gade la, l ap gade la. Sè w la mèt gade. Paske mwen, mwen wè aktyèlman la, m pa menm okipe moun k ap gade yo. Paske kounya la, e travay pa m m ap fè la kounya. M pa okipe de sa yo gen pou yo di. Ou wè m vle di w la? Sè m nan ap gade la. Tande sa m di w la, madam. M pa mande w si ki sè w l ap gade, ki sè w la p ap gade. E pa sa m ap pale la. M ap mande ni sè w la, ni pitit fi w la, ni grann ou, ou pa sipoze ap dòmi nan yon mache. Pandan chak moun sa yo gen yon kote y ap dòmi. Li pa fè sans. Ou konprann? Li pa fè sans. Paske si ou menm ou renmen manman w, menm si w pa ka fè anyen, men w sipoze konbat grann ou. Fò w konbat grann ou pou manman w pa dòmi nan yon mache. M konvenk mesye Mackenson, se di Non, non, cheri, cheri, m pa, cheri, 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 m ap di w yon bagay, m ap di w yon bagay. Wè sa m te di. Ban m di w yon bagay. M ap di nou sa. Paske mwen, mwen menm, nan tèt mwen, m konn sa k bon, m konn sa k mal. Lè moun vin devan m, m pa janm fè yon enjistis. M konn kot, m konn ki direksyon m ale. Menm si yon moun pa dakò avè m, m konn sa m di a, m konnen ki sa m di a, se li, li klè. Li pa fè pyès sans pou ou menm w ap dòmi yon kote, pou sè w la ap dòmi yon kote, pou grann ou ap dòmi yon kote, epi manman w li menm nan yon mache l ap dòmi. Si nou t ap dòmi, ou konnen ki sans sa ap fè pou mwen la? Pito w te, pito, pito w te dòmi nan mache avèk manman w. Ok, lòt ti gason gen pwoblèm mantal. So, mwen menm m pa ka, mwen menm, manman se sipoze priyorite. Mwen m pa konn kouman w fè dòmi ou menm lè w tande manman w li menm l ap dòmi nan mache a. Mesye Mackenson sa pa fè m byen, li pa fè m byen. Non, m konnen pa fè w byen, mwen m mande w kouman w fè dòmi. Pase, tande, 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 kite m pale cheri. Mwen m p ap ka dòmi. Manman m ap dòmi nan mache, m ap dòmi yon kote m ap wonfle, m p ap ka wonfle mwen menm. Non m pa kòmsi la tankou la toujou wè bòpè manman m nan nan diskisyon. Li pa ka dòmi nan mache a non. Nan mache a se yon jèn fi mwen ye m apèn gen 19 ans si m te ka ede manman m m t ap fè tout sa posib. Cheri, wè bagay sa w ap pale a la, wè bagay sa w ap pale a la, m p ap pale w de sa mwen menm. M ap di ou menm, ou menm, sè manman w nan, grann ou, nou trè malonèt. Si se konsa nou di l la. Paske li pa ka fè sans pou moun gen 3 moun pou nou youn pa ka pote l sekou. Bon pito nou te fè l pase yon pas. Li pran yon jou bò grann ou an, li pran yon jou bò matant lan, li pran yon jou. Ou konprann? Paske li pa fè sans pou mwen. M just, m just wè l pa fè sans mwen menm. Ou konprann? M just pa fè sans. Paske mwen menm, si manman m yon kote mwen menm, kit te ou fi ou gason, depi manman m yon kote mwen menm, m p ap dòmi mwen menm. Depi manman m yon kote ap dòmi nan yon mache, nan yon mache yon kote pa an sekirite. Pa an sekirite. Mache a pa an sekirite. Sa fè demwazèl mwen an pa ka dòmi menm kote ansanm avè m paske mache a pa gen sekirite. Mwen menm, kòm yo wè se yon moun malad mwen ye epi m gen yon sèvis m bay, sèvis m bay la se pwòpte m pwòpte mache a. Tout machann yo kanpe pou mwen. Yo asepte, yo di bon li. M wè gen moun k ap bagay la, m ba moun son blòk ki di, m ap reponn nou la, gen nan k ap fè ti fache avè m wi, eskize NBL. Gen moun ki di, si moun nan nan yon chanm kay, yo gen dwa pa pran manman l ti dam nan. Ou wè ou menm m ap ba w yon blòk anpi w tèt anba toujou menm. Paske m konn anpil nan nou nou tèt anba. Nou mèt kòmanse joure m kounye a paske sa m pral pale ap fè nou. Gen moun ki pa konprann kreyòl. M konnen anpil nan nou tèt anba, men tire kepi m. Sa e moman pou nou joure m, nou mèt kòmanse lapide m. Li pa fè sans pou gen 3 fanmi, 3, epi pou moun nan ap dòmi nan mache a. Afè gon moun ki di m tou bloke moun ki di oh ti dam nan di chanm nan pa pou moun. Se bagay malonèt li ye. Manman s on boul lò, manman s on priyorite. Manman m pa pou kote la, mwen menm m pap ka dòmi si m konnen manman m ap dòmi nan mache pou m ap dòmi lakay yon moun. M pap ka dòmi. Li senp. M pa wè sa m di a tankou nou fè tankou nou anpil nan nou fè tankou nou pa konprann, tankou nou egare, tankou nou pa konprann sa m di a. Li pa fè sans pou gen 3 moun pou moun ap dòmi nan mache. Ou pa konn sa k sinifye w rele yon mache w menm. Yon mache se yon kote ki pa an sekirite. Ou pa tande Ti Vè a di w li p ap dòmi nan mache paske mache a pa an sekirite li menm. Se yon kote moun ka just vini yo touye w, yo fè w nenpòt bagay. Nou pa konn sa k rele mache NBS. M wè gen moun ki vrèman tèt anba k ap eseye devye m yon fason pou moutre li tankou li fè sans pou manman ap dòmi nan mache a. Anpil nan nou tèt anba, anpil nan nou Ayisyen m di w anpil nan nou tèt, ou wè gen yon nan moun bloke la, nou kontinye fè kòman depi m wè nou ap kontinye bloke nou. Li pa fè sans pou moun gen 3 moun. Ou menm, grann ou ak kiyès ankò? Matant. Matant lan. Sa vle di kounye a pou yon moun ap di m ki eskiz moun pral ban m la? An nou 3, epi l ap dòmi nan yon mache, nou pa renmen l. Nou pa renmen l. Paske mwen menm m ta gen manman m k ap dòmi nan yon mache, yon mache kote moun ka antre touye l, fè l nenpòt zak, mwen m p ap dòmi mwen menm. E m malad ankò. Hein? E kisa? M malad. Ou malad? Wi. Ou pa gen moun cheri? M pa gen moun. Ou pa gen moun non cheri? Non. Ou pa gen moun? Ou pa gen moun? Men m kontan kouraj ou dèske ou vin ansanm avè li. Li se yon bèl bagay kouraj ou vin ansanm avè li. M kontan dèske ou vin ansanm avè l. Paske moun yo k ap eksplike sa m ap pase. Petèt ke se kapab kouman grann ou, manman l, premye pitit li a, kouman l pa ka, li paralize a, kouman l pa ka resevwa l la? Kote w dòmi a, l ap dòmi tou? E mari l, mari l ap ba l pwoblèm. Mari kisa? Grann ou an li menm, a kiyès grann ou an rete? A mari l, e mari l ki peye kay la pou li, mari l e pa papa manman m li ye, se bòpè manman m li ye. Sa vle di yo sèlman asepte w menm? Yo asepte m bon, gen de pafwa li konn ap ban. Ok, kounye a pale m pou matant lan li menm. Matant mwen, de pafwa mwen menm konn al kay matant mwen an, tankou la. Se tou le 3 pòt yo fèmen? Tankou de pafwa li konn al kay matant mwen an, nou manje, nou bagay, men manman m menm konn di konsa si li granmoun, kòmsi la pa konn mesye a peye kay pou madanm ni, pa konn mesye a lè l bezwen. Madanm ou wè tout detay sa w ap di a la, nou pyès pa fè sans. Nou youn te ka met tèt ansanm nou ede malere k ap dòmi nan mache. Lè l vin mouri kounye a nou ta vin fè grimas, vin kriye bèl antèman, ou konprann. M garanti w si l mouri n ap jwenn kòb pou n fè antèman l. E pa sa m ap di w, si l mouri nou p ap antere l. Si yo touye l nan mache a nou p ap antere l, p ap gen kòb. Hein? An ou bèdè di sa. E sa. E sa. Ou wè kounye a la, w ap jwenn yon sèkèy, w ap jwenn yon antèman omwen 15 mil dola si w mouri. Epi atansyon, chanm kay 400 dola, gen chanm kay 300 dola, gen chanm kay 400 dola. Sa vle di, pa gen pwoblèm avè nou. Pa gen pwoblèm avè nou non. Pa gen pwoblèm avè nou non. N ap pran moun pou egare, n ap pran moun pou bègwè. Moun ki manfouben, manfoubenn k anba live la, n a twonpe. Tande, sa m di a m kanpe dèyè l. Oke? Depi yon bagay rive l, n ap ba l yon antèman, n ap ba l yon sèkèy omwen 5, 6 mil dola ayisyen. Nou p ap kite chen manje l paske se fanmi nou, n ap bezwen renome. Ou konprann? Yon sèkèy sèlman. Pou vè lòt bagay, n ap depanse omwen yon 15 mil, 20 mil dola. Men poukisa nan 20 mil dola sa, nou pa prete pou n chèche yon, pou nou pa t prete pou n chèche yon 5 mil dola pou n fè yon chanm kay? N ap pran moun pou egare. Moun ki pa renmen moun, ki pa konn moun, p ap konprann sa m ap di a. Men moun ki konn moun, ki renmen moun, ki sousye pou vi moun, y ap konprann sa m di a. Ah, n ap ban m la, wen. Si lòt bagay nou p ap fè antèman, nou p ap fè antèman, m garanti w, grann ou ap jwenn 5 mil dola. Matant ou ap jwenn 5 mil dola. N ap jwenn li. Nou p ap kite l pou nou p ap kite yo jete l paske e pou renome n ap goumen. N ap goumen pou renome. Wi, nou dakò, nou pa fache. Nou dakò, men. Pa gen pwoblèm. Jan lavi ap mennen, ou oblije asepte. Cheri, pa gen pyès bagay jan lavi ap mennen la, tande cheri. Nou tou le 3 sipoze met tèt nou ansanm pou nou retire malere sa. Nan bon sans, m pa menm sipoze bay kòb non. Nan bon sans la, m pa sipoze, yon moun ki pa gen moun ok, nan bon sans m pa sipoze bay kòb la. Pase nou pa ka 3 fanmi, nou tout gen eskiz sesi sela. Menm moun sa n ap di ki pa vle wè bòpè sesi sela, sesi sela, sesi sela, sesi sela. Gon dam dènye fwa ki te vin kote nou la, mari l ap bay pitit li pwoblèm, li di pou pitit la deyò. Li sòti wi. Paske l di pitit li l ap ret avè l. Li vini l mande nou èd, nou ba l kòb, kounye a l jwenn yon doktè ki pral fè operasyon an. E nou ba l kòb pou l al fèmen kay la. Ap ba moun la kenbe la monchè. Mwen m konn anpil nan nou tèt anba nou mèt pa dakò a sa m di a la. Anpil nan nou la m konn tèt anba nou pa bezwen konprann anpil nan nou pa menm bezwen konprann sa m di a. Paske anpil nan nou pwofon ou pa konprann sa ou pa sousye pou moun tout bon vre. Ou yon lòt moun tèt anba ki di yo ka pa genyen. M ap bloke w ankò. Tèt anba. Kijan moun sa rele? Kay Modès. M ap bloke w. M pa di ke yo genyen. Yo pa gon kote yo rete? Gade moun yo tèt ou wè moun tout moun sa kap fè kòmantè sa yo moun sa yo moun kap kite manman yo mouri 3 moun pou gen 3 moun pou moun ap dòmi nan mache gade jan moun apa moun pakèt moun e manfouben yo ye tonton on manman wi ki pouse w wi youn plis manman w grann nan se manman n. Sa va, moun sa, se pa sousye pou moun vre non, mesye. Demwazèl la, tonton, demwazèl la, sitiyasyon pa l la, li yon jan diminye paske omwen, paske li menm poukisa, paske se pitit li ye. M konprann sa. Men tonton wè, sa m di w la, li sòti nan toule twa. Li sòti nan toule twa. Ok, toule twa. Se konbyen kòb nan gen nan chanm kay? Ou konnen wi, se pa di pale non manman non. Konbyen kòb nou ka gen nan chanm kay? Pi piti kòb nou ka gen nan chanm kay. Pa monte bil la, si nou monte bil la, m ka ale. 8000 dola. Konbyen? 8000 dola. 8000 dola? Wi. E sa. Ki kote w ap anfèmen chanm kay sa pou 8000 dola? Bon, m pa kote l te ap, kote mache a ye a nan 32 a. Kote mache a nan, a ou konn pri kay. Gade w jan ou konn pri kay la, 8000 dola. Ou konn pri kay byen. Ou konn pri kay 8000 dola. M ba nou 4000 dola. Si nou vle kite l nan mache a, na kite l. M te ka bay, m te ka, m te ka bay, m te ka bay kòb la wi. Men m pap bay li. M bay 4000 dola menm pou m lage mache prese nan kò nou. Pou m ba nou 4000 dola. M ap kite. Si dam nan te vin pou kont li la, m pa gen pwoblèm m te fè sakrifis pou m te ba li l. Li pa gen pyès moun t ap dòmi nan mache, m pa t ap gen pwoblèm. Men nou menm ki la, m ap ba nou 4000 dola. Si nou vle, nou menm fanmi an nou vle kite l pase mizè toujou, n a kite l pase mizè toujou. Vin kenbe mwen souple. Pakèt moun ap ba moun lanmou, ap maltrete moun, epi depi moun nan mouri, epi yo pa di sela. Li mèt se prete ap prete yo fè, yo fè. Moun nan moun ap prete kòb pou l fè antèman w, men l pa prete kòb pou l ba w kòb medikaman pou w manje. Li pa prete kòb. Yon pakèt moun konsa. Yo mouri a gaz, yo vin fè antèman 35 mil, 40 mil. Sa se, sa se 5000 dola. Si ou menm ou vle pran kite yo gaspiye l ou menm, ou konprann? Ok, men ni madanm, sa e ou menm m bay li. Sa e 5000 dola m ba ou. Ok, bay 5000 dola, bay 5000 dola dam sa bay la son pawòl li bay la avèk 8000 dola l la. Ok? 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 Jere sa tande demwazèl. Pran bagay la, ki kote n ap dòmi? Bon, sou plas la nou te dòmi. Yè sou plas la nou dòmi. E m pap kite nou dòmi sou plas la. M ap fè moun al depoze nou nan otèl. Epi y ap achte manje pou nou, ba nou de mesye pou n ale. Ok, mèsi mesye. Di Bondye mèsi cheri. Mèsi anpil. Black Dede, al depoze moun sa yo pou mwen silvouplè. Al depoze yo nan otèl la. Al depoze yo nan otèl la. Men sa pou achte manje pou yo manje. Pou achte manje pou yo manje, di yo kisa ke, kisa pou achte pou yo manje. E ban m gade mwen si. Ya, alò NBS, youn nan ide l te ka bon, se fason pou m te ka ede pou demwazèl la rete avèk li, but mezi sipò sa la, li p ap fasil pou sòti nan fon m la aktyèlman la. E tout sa k te nan men m la, li bagay. Jezi. Kote kòb m ba ou a? Kote 5000 dola? Prete m non, prete m sa. Prete m sa nan men w nan. Ba l sa nan men w nan. Sa nan men w nan pou bay. Li pa tande byen. Ok, e nou bay, nou bay 10 000 dola. Nou bay 10 000 dola. Ok, NBS. Nou bay 10 000 dola. 10 000 dola, ou konn poukisa m bay li? M bay li, paske ou wè tout bèl konpliman moun ap bagay sesi sela, tout bagay moun ap pale, alò moun ki pou ede yo ede deja, y abitye ede. But moun k ap fè vye kòmantè p ap janm fasil ede. Paske moun ki la l la pou l jis pale sèlman, men li p ap lonje, etire men l nan pòch li. Menm jan moun ap chwazi, moun ki ede nou pa janm fasil pale nou mal, pa janm dekouraje nou. Ou konprann? So m ba w 10 000 dola, 10 000 dola pou An fèmen yon chanm kay, paske l ka fè, an fèmen yon chanm kay depase. Pou ou menm, pou vin ret avèk manman w. Wi. Ok? Wi. Pase, pase pa dèyè. E yon bagay pou w gen kòb nan men w. Ya, kounye a l ap ri. Ok? 10 000 dola e pou an fèmen yon chanm kay, ou menm deplase. Kounye a la, ou t ap pran pòz se paske ou pa t gen mwayen. Pa t gen bagay se la kounye a la Bondye li menm ka kondane w sou jan w aji ou menm. Si w chwazi pran sa boule l nan Wanamach oubyen nan plezi nan sesi sela oubyen bagay se ou k pral konnen chala se sou do l ap ye. M tou di w sa davans. Sa se 10 000 dola kounye a ou menm pou fason pou w vin ret ansanm avèk li. Pou w vin ret ansanm avèk li. Chèche kay. Chache yon kay pou w vin ret ansanm avèk li. De lòt 2 000 dola m pa konnen. Men kanmenm la gon kote pou l dòmi. Ou menm pou vin dòmi avè l paske l malad. Men si e pa sa n ap pèdi l nan mache a. Ok? Men ni. Mèsi, mèsi, m ap tann sa. Chèche yon kay yon ti pri. Pa okipe dam nan avèk, pa okipe dam nan avèk 4000, 5000 li a. A 8000 li a non. Li pa nan 8000. M konnen l ka ni avèk 5000. Ou ka jwenn ni 5000. Sa vle di ou moute l ou panse e bil ou ban mwen. Sa vle di mwen menm sa m ba ou la, se pou pran swen. Wè bagay sa? Wè, si w fè l byen, gras Bondye ap swiv ou. Men si w panse w pral pran kòb sa pou l mal pase granmoun nan bagay, malediksyon ap swiv ou. Se sa m di w la madanm. M pa ba ou l pou ou non, m ba ou l pou manman w. Paske ou gen sè w ki malonèt ki anba live la k ap swiv ou. Ou malonèt anpil. W ap swiv live la. Ou konprann? W ap swiv la. Nou malonèt anpil. Ou konprann? Bòpè a. Nou pa, nou menm nou pa konn moun, nou pa konn enpòtans moun, nou pa konn valè moun. Nou sou blòf. Sa m vle di w la, e gen anpil Ayisyen ki konsa. Sa m vle di w la, sa vle di, ou konprann, pa pran swen fanmi nou, trete fanmi nou tankou fatra, voye yo nan NBS. Ou sa m vle di w la, epi ou gen kè telefòn nan men w ap gat live. Ou konprann, ou ga, mesye a pa vle, se tout sa e baboulòk yo ye. Ou sa m vle di w la? So, 4000 dola pou w fèmen yon kay, ou gen 6000 dola. Kreyòl pale kreyòl kot madanm. Lòt bagay. Bye mèsi fanmi an. Mèsi pou tout moun ki tap gade nou. Mèsi mesye Mackenson paske w konprann nou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ke Bondye beni w. Mèsi anpil. Paske m son moun ki malad, jan mesye Mackenson di an. Si yo te renmen m vrèman vre, mwen ta kab dòmi nan yon mache. Bon tout moun ap dòmi nan Mwen cheri, pa dwe sou blòf yo ye. E sou blòf yo ye cheri. M byen kontan w konprann. M byen kontan w pa renmen w. E sou blòf yo ye. Epi yo vin pran telefòn yo ap gade w, y ap gade w k ap fè live. Y ap gade w. E poutèt yo m bay wi menm pou yo konnen ke pou yo konnen. E poutèt e sa k fè m fon jan m bay ti. Mèsi anpil pou tout moun ki sipòte m, tout moun k ap gade. Mèsi anpil. E sè m nan, w ap swiv la. Mèt swiv tande manman malonèt. Swiv tande. Malonèt. Mesye Mackenson di w malonèt anpil. Ou malonèt anpil. Tande malonèt. Ni manman w tou. Ou konprann nou malonèt. Ou sa m vle di w la? Ou malonèt. Ou konn lòt ane, lè kay sa bout ankò, nou pral kite l nan mache a ankò. M konn manman se yon lò l ye. Moun sa yo genlè gen manman. Li genlè gen sè de rezèv, li gen manman de rezèv. Alò m pa di w non podyab ou pa gen mwayen ou menm demwazèl la. M plis anpil konprann ou. Paske dèske ou vin avèk manman ou fon gwo efò. Men pou sa se pou bay pou otèl la. Pran sa cheri. Kòb otèl la. Pou dòmi a. E Delis achte manje ba yo pou yo manje. Ok. Ale avèk yo non Dede. Mèsi anpil mesye. Di Bondye mèsi cheri. Bondye pou priye. Legliz pou ale. Bondye pou priye. Di Bondye mèsi.